Ye, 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 ye. Ah, Golden Seven. Sa w konnen k rive m la menn, ki fè m vin chita la menn? M p ap ba w manti, lakay la m ye, m p ap fè w menn. Kisa? Oh, m p ap ba w manti, yon bay moun m met sou dife a menn, bay moun m kite l san kouvri menn. An verite menn, gen mande moun yo m gon zoloik sot tonbe ladan l menn. Zoloik la li k tonbe ladan l menn. Tou ba l vag menn, m pa manje l ankò menn. Sa w fè, sa w pè di la, sa w fè w pa tout lakay? Monchè, m tou grangou, paske m ta ret lakay menn. M ta ret lakay tou grangou menn. Non, peyi pa bon sa. Vin chita la. Non monchè menn, sa k pwoblèm nan menn, e fanm m pa genyen menn. Si m te gen fanm sa pa t ap pase konsa menn. Ou pa gen fanm? Mwen kwè m frè m, m pa ka ba w manti menn. Bon e mwen k di w monchè, paske m te ka ba w manti. Pito te ba w manti. Bon pito m te ba w manti. Oh, ou pa gen fanm, pito te ba w manti. Ah, m ka pa gen fanm menn, sa pa anyen menn. Valè nèg ki pa gen fanm. Ah, monchè, non peyi pa bon konsa ou pa ka gen fanm. Ah monchè, pito te ba w manti pito monchè. Atan, atan, e jan sa bon ti fi m nan fini anba. Yon bèl ti bagay mwen ka pran l. Ah monchè, kite m pale ansanm avè l menn. Ou konnen m gen prezans pase w. Se mwen ka pran l. Ah monchè menn, jis rele m, ou konnen m gen prezans pase w. Dous sa m ap fè menn? Lè jis rele l menn. M ap jis pale anglè ansanm avè l kòrèkteman menn. Epi ou menm w ap tradui pou mwen, ou konprann? Paske menm si e tete m ap di w, misye pa bon anglè, ou konprann? Men jis tradui mwen anfèt pou n ka bon sou li menn. M mèt rele l. Ya, rele l monchè, mwen di w mèt rele l monchè. Eps, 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 demwazèl! Bonswa. Yon nonm sa ki vin pale avè w. Yes. So much. Li di m li renmen w anpil anpil. You are very beautiful. Li di m li gen anpil love pou ou. Mawon kisa w ap fè nan ka sa w menm? Ah, of course, really. Ou pa di anyen nan ka sa non. I would like to know your name. I can? Li vle konn non w. Antouka non m se Bebade. Anyen monchè, sa pap di w ti fi a gen de tete bay, ou bay Leon de tete pou wap di, de tete pou wap di, e ou fè li pase tèt mwen. Monchè, mwen di, li pa pale anglè, li pa pale anglè. Menm si sa, menm si bon bagay, ou pa jèn jwe konn koze. Bon, ok, lè moun sa fin reponn ou renmen la, e kòmsi e mwen, e mwen, e li E pa moun sa fè sa, e pa big patnè mwen. Ah monchè, men fòk ou mele moun dyaspora, ou fanm nan blazo. Kèt marenn. Oh, ki di men? Eh, sa regle menm. E ou dyaspora men? Kòman sa e mwen dyaspora menm? On ti dam ki sot kwaze avè m la men, li di konsa, li jwenn yon dyaspora k ap pale avè l, li tou renmen l. Men akòz e anglè l pale, li pa tout tan l pa vle pou y ap pran entèprèt pou yo entèprete pou li. Pou sa, l pa renmen avè w. Ou pèdi fanm nan pou sòt. Ki sa misye ap di la? Gad yon dyaspora. Ki kote ou te kwaze avè l menm? Devan an la, li di konsa, oh, li kwaze a yon dyaspora. An, e de ou t ap pale a? Ou te pale anglè a yon fanm? Wi, m te pale anglè a yon fanm. Ou pèdi fanm nan pou sòt. Kòman m pèdi l pou sòt la menn? Nan men m jis pale anglè ansanm avè l menn, paske m konnen si e kreyòl m pale ansanm avè l, li p ap asepte menn. M jis pale anglè avè l malgre m pa t ka pale anglè menn, m te fòse. Ok, ok, ban m di w yon pawòl. Si mezi w t ap pale avè l la, li te di w wi nou renmen, sa w t ap fè nan ka sa ou menm? Di m non. An men, m t ap tou konprann. M t ap jis souke tèt mwen. Malgre m t ap konprann tout sa l t ap di a wi, men m t ap oblije, m t ap souke tèt mwen menn. Anfèt, ki bò w te kwaze avè l menn? Anlè a la wi menn. Kounye a la, li di m konsa, li tou renmen w, men li pa vle chak jou pou l ap pran entèprèt lè l nan ka avè w ki pou ap entèprete pou li. Poutèt sa l pa renmen avè w wi menn. Tèt chaje, monchè m pèdi tifi a pou sòt wi menn. Mande m kilè m te konn pale anglè vre, foli menn. Tout avantyè wi menn, m ap wè w souke m an gwo moun lòt bò a, ou tande, m tande. Ou tande m te dyaspora wi, m pèdi tifi a pou sòt. Anfèt, nou pa gen nimewo l menn. M gen nimewo l wi. Ah bon? Ebyen jis rele l menn. M ap jis pale, w ap jis tradui pou mwen, ou konprann? M ap pale, w ap tradui pou mwen menn. Jis rele l menn, di dyaspora bezwen pale ansanm avè l, ou konprann? M ap pale, w ap tradui pou mwen. L ap sone l pa pran. Wi, alo, bonswa. Hein, se Chivens, wi. Bon, a te pale avè w la. An, e vre? Li di konsa li bezwen pale avè w. Li di konsa l ap pale, m a tradui pou li. Wi, talè, ou mèt ekoute, wi. I love her so much. Li di konsa li renmen w. Please, baby. Silvouplè, cheri. Share your love with me. Pataje lanmou lan ansanm avè m. Lanmèd, monchè. Ou tou pale kreyòl ba sa. Ou pa bouch ou pale kreyòl a fou. Lanmèd, monchè. Ki tenten misye ap fè la menm? La tou konekte, wi, menn. Ki tenten misye fè la menm? M te gentan voye l ale, menn. Woy, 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 woy. Men rele wi, menn. Fòkè, wi, menn. Apèl la te tou konekte, tout ap pale tenten an, wi, menn. Non, e pa vre non, menn. Ah bon? Ah, men pran apèl la non, menn. Pran apèl la, monchè. Ok, ok. Alo? Epi m byen renmen l. Sèlman anglè a l pale, m pa renmen anglè a. Wi, dyaspora di konsa li bezwen pran yon ti randevou avè w menm ti kote a, èske w a ka vini? Anben ok. Randevou menm kote a ankò? Anben ok, m ap fè sa, m ap fè. Dakò. An, w a ka vini? Anben ok, anben ok, l ap tann. Anben ok. Ou fòkè wi, menn, apèl la tou konekte, menn. Kounye a, si tifi a te tande m t ap pale kreyòl. Gade lè misye. Si tifi a te tande m pale kreyòl, menn, li pa t ap aksepte ansanm avè m ankò, non, menn. Ou pa menm dyaspora menm. La an Ayiti ou fèt, kounye a ou bezwen vin konsa fanm ou. La ou toujou menm nan mango papa m nan menm w ap tire. Ann ale, menn. Ah, monchè. So, my name is Kenson Zido. Bon, li di w li menm, li se Kenson Zido. I live in New York City. Li di w l ap viv New York. It's a great pleasure for me to meet you today. Li di se yon plezi pou li, pou l rankontre avè w jodi a. So, in my eyes, I see you are very beautiful. I want to win you in my life. Ou konn sa l di w la? Li di w konsa nan zye l. Li di l wè w vrèman bèl. E li vle gen w nan vi l. I would like to win her in my life. Monchè, ou pale kreyòl, ouvè bouch ou pale kreyòl. E pa peye w ap peye m pou sa m ap fè a la non. Ou pale kreyòl, ouvè bouch ou pale kreyòl la pou m konprann. M pa ka tradui ankò. An ou pale kreyòl? Mesye, ou ka konprann, ou ka konprann men. Woy! Woy! Yo Beto! Yo Beto! Yo Beto! Ki kaka sa w fè m la? Ah, ou pa, e anglè w te pale, ou pa t pale kreyòl, ou pa an kreyòl la fò byen kounya? Ah.